Hey guys, it's Dadou, Gran Chire. Oh my God, m gen kèk tan m pa pran kèk kritik anba lang non. Jodi a m di banm fè yon ti videyo pou nou ka kritike m, ok? Cheve m byen lèd, m sot fè foto van gaye cheve. Si nou bezwen kritike m, vin tonbe nan cheve m, ok? M pa gen pwoblèm. Banm di nou. Avan m fè videyo a, fò m fè, si m pa fè sa, m santi, oh, I gotta do this. M vle voye yon special thanks, oh my God. M vle voye yon gwo, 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 gwo mèsi. Epi yon gwo chapo ba avèk, oh my God, tout moun. Depi w konnen w ap hate sou mwen, salitasyon sa se pou ou. Paske si se pat nou menm, m te gen dwa pat kote m ye a la. M renmen nou, oh my God, like, nou just fè m, nou just moute m. Imajine w, nou menm ki fè m gen tout view sa, nou tèlman rayi m, lè n ap gade videyo yo, nou pa ka gade, n ap fè je nou on jan, nou pa ka wè sa m ap di nou, regade l ankò, nou regade l ankò, nou ban m plis view, ok? M renmen nou anpil, anpil, anpil. M ap toujou ka nan boul figi nou, m ap toujou ka vin radote. Si w renmen mwen, m renmen w tou. Si w pa renmen m tou, m renmen w. Anmwey! Videyo sa m vin fè l, m vin pale pou medam yo, ok? Ban m bon, bon gòje pou m ka vin pale avè nou. Si w gen timoun kote w la, fè timoun nan deplase paske Facebook pa fèt pou timoun. Dadou Gran Chire di sa. Facebook pa fèt pou timoun. Si w gen timoun kote w la, fè timoun nan deplase paske Gran Chire pral pale, ok? Mezanmi, mesye yo, se pa nou menm sèlman ki gen bezwen, ok? Nou menm medam nou gen bezwen tou. Tankou m konnen gen pakèt medam, y ap fè kò yo, yo santi yo yon jan yo pa ka pale. Mwen, m ap vin pale pou nou. Al play videyo a kote mari w la, fè l tande l, l a konn kijan w santi w kounye a, ou konprann? Mesye, se pa nou menm sèlman ki gen bezwen. Nou menm medam yo, nou gen bezwen tou, ok? Nou gen bezwen, pa egzanp, jan w ap jwe avè nou, nou renmen jwe avè w tou. Pa mete nan tèt nou, nou pral di konsa, oh my God, like, ok, si m kite entèl fè m sa, li pral di, li pral panse m masisi, li pral panse m gay. No! We don't think like that. Lè w ba nou plezi, li ba nou eksitasyon, ok? Li fè nou eksite, li ba nou fòs nan travay la, ou konprann? Li ba nou fòs lè nou kanpe devan zanmi nou. Nou kanpe tèt nou dwat, ou konprann? Nou santi se yon fanm nou ye. Pa egzanp, lè w fin benyen, ou ka fè yon ti mache nan kay la, w kanpe epi ou konprann, ou souke koutchou, koutchou, koutchou. Bagay sa yo fè nou plezi. Nou menm fanm, nou renmen, nou renmen peze, ou konprann, nou renmen pran pèz. Ou gen dwa nan pami yon pakèt moun la pa gen pyès moun wè, ou konnen. Ou konprann, w tcheke, especially me, mwen renmen tcheke, mwen renmen pou m wè ki kote m kanpe. Ban m play mizik la ankò. M renmen kanpe pou m wè ki kote m ye, ou konprann? Ki kote bagay la, oh, gen de lè bagay la moun kache ti kò l, fò tcheke wè ki kote l ye. M renmen sa. Lè w ap dòmi, gen, e pa tout lè pou w ap yon gwo pijama, yon gwo rad sou ou. Gen de lè retire rad sou ou pou w pran van. Epi nou gen dwa leve nan dòmi an tou san w pa konnen, ou konprann? Nou renmen ti jwèt sa yo. Fò w fè lespri w mache, ou wè sa m di w la? E pa ou menm sèlman ki gen bezwen. Nou renmen bay ti tap. E pa fanm sèlman ki gen bèl bouda. Gen gason mezanmi, oh my God, ti bouda yo tankou se ti, ou konnen ti peach, ti bagay yo rele apple a, bagay, apple, kòman yo rele an kreyòl? Pòm. Bagay sa ou just, ti fanm nan, just, oh my God, I just, oh. Lè bagay la pase devan w, ou pa wè lòt bagay pou fè, se pou pran pou squeeze, oh, epi pou ba w ti ta, ah, pou fè moun nan sote. Sa pa vle di w gay, nou pa panse w masisi pou sa, nou renmen sa, bagay sa yo eksite nou. Mezanmi, si w renmen ti videyo sa, pase l pou nèg ou ka tande. Paske nou pè pou nou di yo kijan nou fè w. Mwen, m pa pè pou m di yon gason kijan m santi m, ou konprann? Dadou Gran Chire pa pè. Jan m santi m lan, m ap di w kisa m renmen. M fè ti mesaj sa pase pou nou ka di kijan nou, e pa kijan nou santi nou, e pa yo sèlman ki gen bezwen, ok? Nou menm nou gen bezwen tou. Gen de lè nou bezwen, ou konprann? Yo pral rayi m nèt. M renmen nou, m ap tounen. M pa vle fè videyo a twò long. M ale, m renmen nou. Fè mesaj la pase pou mesye yo konnen, paske nou menm nou renmen bay ti tap. Nou renmen squeeze, nou renmen, nou renmen.